se moun tou. Toupyan se yon jèn gason ki pèdi papa l depi l tou piti. Men akoz de fèb mwayen ekonomik manman l, manman te deside remèt li a yon matant li ki rete nan vil pou l wè kòman li te kapab sove edikasyon sèl pitit gason l lan. Men depi jou manman te remèt matant lan Toupyan, li pa janm antre nan vil lan pou l vin wè Toupyan. E matant lan li menm t ap viv sèlman ak Toupyan nan kay, li pa t janm voye Toupyan yon jou al wè manman l. A laj de 15 an sèlman, Toupyan te gentan rive nan sizyèm ane fondamantal. Yon bon jou matant lan leve l ap chèche yon kòb nan kay lan, li pa wè l. Men l pa t fè ni de, ni twa panse, li te di se Toupyan ki pran kòb lan. Malgre tout bri, tout sa matant lan te fè, men Toupyan li menm pa t gen kòb nan men l pou l te remèt matant lan, matant lan te deside met Toupyan deyò. Toupyan li menm ki pa t sonje wout pou l retounen kot manman l e ki pa t janm pran nouvèl manman l, li te deside ret nan vil lan, al dòmi nan lari, dòmi sou plas piblik pou l wè kòman li te kapab simonte eprèv yo e pou l reyalize sa l gen pou l reyalize nan vi l. Malgre li te jwenn anpil bandi, gangstè, chimè ki te mande pou l kapab entegre nan gwoup gang, men Toupyan li menm li te gen yon rèv, li pa t deside. Men li te simonte anpil, anpil pwoblèm nan vi an. Mwen se moun tou. Manje lè m kite manje la pou moun, kounya m gen kòb mwen la wap pase pran l, mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò. Depi ka granmoun ou gen mès. Ok paske wè majorite nèg ki te nan klan gen ki gen m te ka di ki mal aji se vre nou touye yo gen nèg tou ki m te ka di ki twonpe nou ki blo nou nèg yo pati nou pa wè yo donk fò a la rechèch de kèk grenn nèg nan lari an tou pou nou rantre nan baz lan menm. Chè bòs la, m pap ba w manti, m te tande Zenzen t ap pale di te jwenn yon nèg nan lari a bagay sa yo. Mwen m di misye, mwen menm pa mete m, paske baz la se trayi la mouri la l ye, paske nèg la ka pran pòz l ap mande bagay sa yo. Epi se pou lapolis nèg la ap travay jis li vin gen kontwòl nou epi li fè kou sou nou. Ooh jezi. Kounya matant mwen lagem sou plas, lagem dòmi nan lari a. Bondye, se ou ki metem sou tè a, wap fèm jwenn yon lòt moun ankò ki resevwam lakay li. Ah ah, li twò ta kounya pou ta met sa nan tèt ou. An twò ta, pa gen anyen ki twò ta non. E lèm mouri lap twò ta wi. But, men dim, dim pou ki mennen m la, paske m anvi al fè travay mwen, m gen anpil bagay pou m fè, m pa ka vin chita la sèlman ap pale sou sa ansanm avè w. Yeah, epi lòt bò a m wè w ap vini, m wè w trè atirant. Mèsi. Bon, non pa m se Vency. Non pa m se Evna. Evna, bèl, vrèman, non, vrèman bèl. Oh, mèsi. Vrèman, vrèman bèl. Men pou sa w rele m menm? Bon. M kapab rele w, wi, m kapab, se pou sa m rele w, paske se yon fi ou ye. Tout konnen a nenpòt kèl moman, nenpòt zye ka brake sou ou, epi kapab rele w pou pale ansanm avè w. Ou vle travay menm? E sa, oh, si m vle travay, ou ta wè m nan sitiyasyon sa pou m te jwenn yon travay pou m pa t fè l? Ok. Ou ka ban m kontak matant ou an? Monchè, m p ap ka ba w kontak matant lan non. Mèt mwen, depi w vle travay, m ap ede w wi baz. Non, si te pou travay la, m vle travay la, men matant lan kote li te rete a, E gen vwazinaj ki nan zòn nan, m wè souvan nan lari, m mande yo èske wè li rete menm kote a, yo di m li pa rete menm kote a, li chanje kay. Kidonk m p ap ka ba w nimewo l, si w ka fè m yon ti travay la, fè m yon ti travay la. Bon, m ap ede w baz, ban m kontak matant ou m ap ede w, e mwen k di w sa m ap ede w menn. M p ap ka ba w kontak matant lan, jis bon m bliye nimewo. Ou vle travay m ap ede w menn. M bliye, enben ede m jwenn travay la silvouplè, si w ka fè sa pou mwen. Fè l pou Bondye menn.